Konbyen nan nou la ki pòv menm jan avè m? Se sou wifi kay vwazin nan nou oblije kole. Kòman pou wè tout wifi ki sou laptop ou? Pou wè modpas tout wifi ki sou laptop. Ok? Pa egzanp, vwazin nan te ba w yon wifi deja, epi li vin pran pòz li pap ba w li ankò, an m lènmi avèk misye, m pap bay li ankò. E wifi a sou laptop ou, w ap wè l. Vini, vini, vini. Premye sa w ap fè, w ap ouvri CMD a, Windows R. An, ou pa konprann? Ok. Ale sou laptop la la, ou fè Windows, men kle Windows la, Windows R. Ok, ou wè sa k parèt? Ok. Kounye a nan sa a w ap ekri CMD. Ou fè Enter. Ou wè l? Se sa a. Men nan pandan w sou CMD a, m pral ba w ki kòmand pou antre. Ou wè, w ap ekri net SCH. Ok. Enter. Kounye a, w ap fè Relaunch Profile. Jan w wè l ekri anba a, Relaunch Profile. Ok. Enter. Lè w fin fè Enter la, ou gen tout wifi yo nèt ki sou laptop ou a. Ou wè la, ou mèt verifye tout wifi yo nèt ki sou laptop. La, ou sot wè kòman pou wè kont wifi ki sou laptop ou a. Kounye a, m pral montre w kòman pou wè modpas yo. Yon sèl bagay m ap mande w, ale sou kont YouTube la ki se Bency Prod, abòne. Paske majorite videyo m fè ki chèk yo, TikTok bloke yo. E yo tout sou YouTube, ok? Kounye a ou fin wè tout wifi yo, kounye a ou pral rantre kòmand sa pou wè modpas wifi sa, wifi vwazin nan. Ok. Ou ale, ou ekri profile name, epi ou mete non wifi a, epi w ap pral mete key egal clear. Ok. Profile name. Jan ou wè l ekri anba a. Gade jan l ekri. Gade jan l ekri. Ok. La, men modpas la. Sa vle di wifi vwazin nan gentan klè. Ban m di de bagay la. M konnen gen anpil moun ki p ap wè byen kòmand mwen mete yo. Poze videyo a lè m fin ekri, epi gade kòmand la byen pou w ka fè l byen. Dezyèm bagay la se abòne chanèl sa, pataje videyo a. Ale sou kont YouTube mwen an, abòne tou. Paske gen anpil videyo m fè TikTok bloke yo. La se kont YouTube mwen an. Abòne!